Èske nou konnen gon ekip foutbòl ki sot bat Kanada la? Nou konn kòman, ki ekip li ye? Ayiti? Ki kote gwo vedèt la soti? Ah bon. Enben jodi a, m lakay yonn nan ewo sa yo. M ap di premye minis lan, m te di l sa tou piti, jodi a m ap di l piblikman. Mwen vle paran tout jwè sa yo, foutbolè sa yo ki sot fè onè Dayiti a, se pa lè paran yo mouri, lè sa nou pral ba yo bèl antèman. Mwen vle pou lavi yo chanje kounya, paran yo. Sa vle di, sa k pa gen kay pou EPPLS konstwi kay pou yo. Paran yo. Sa k pa gen travay pou premye minis lan, minis afè sosyal la k la, degaje nou, ba yo yon travay toutswit. Sa k konn fè biznis, m konnen gen fon ki la pou sa nan nivo gouvènman, chèche pou prete yo kòb yo pou yo fè biznis toutswit. Timoun sa yo, yo fè lonè peyi a. Lonè peyi a yo fè a, nou menm paran yo, rasin kote yo soti a, nou pa ka kite yo nenpòt ki jan. Sa vle di moun sa yo, yo si gen nan yo pa gen kay, e m mande gon komisyon espesyal. Minis kondisyon feminin nan la, minis afè sosyal, minis spò la, gon komisyon espesyal ki pou fèt pou al vizite kay paran chak timoun sa yo. Epi pou nou chanje lavi imedyat yo chak. Paske lè timoun sa yo fin bay peyi a onè sa a, yo fè peyi patenè nou Kanada kriye, nou bat yo, e jodi a nou pral nan koup di mond. Fò m di li, nou pa ka jwe ak sa. Paske lòt pou ti medam yo, paran yo, manman ak papa ak la, m ap di nou vini, vin devan. Pou m di nou, manman Merilia Mondésir la, 1. Jodi a, papa Merilia k la, se dwa nou pou lemond antye ap gade nou. Gade kamera, gade kamera, pou lemond antye ap gade nou. Pou gade nou, se manman ak papa pitit, yonn nan pi gwo ewo ke peyi a gen jodi a. Pitit nou k sot fè onè peyi a. Se sa, jodi a, se sa ke n ap viv. E m ap di nou, timoun sa yo, pitit pa nou an, nou mèt, nou pa bezwen gen sousi pou yo ankò, pou lekòl yo, pou kòman y ap viv, pou tout rès vi yo, gouvènman an pran sa an chaj ak Federasyon Nasyonal Foutbòl la.